N ap di bonswa a tout fanatik nou yo, Trik Mowo Info Plus nou yo. Jodi an nou pote yon bagay trè espesyal pou ou menm, kote ke nou pral pataje avèk ou les différentes façons ke moun kapab fè kòb. Ok, paske nou reyalize majorite moun nan mond lan, kisa yo fè se sèlman travay, travay, alò ke se pa yon sèl posibilite ki genyen pou moun fè kòb. Men selon Robert Kiyosaki, ki se yon gwo ekonomis, yon gwo otè tou, kote ke li di nou gen plizyè fason ke nou kapab fè kòb. Paske sa nou menm nou pa konprann, kèlkeswa moun nan ou wè ki kontante li sèlman se travay avèk moun sèlman, nou vle di w ke lè sa moun nan li kontwole lavi w. Kòman nou di l kontwole lavi w? Se ke moun sa, se li menm ki deside konbyen kòb pou l peye w. Anpil fwa se pa ou menm ki pral di moun nan men konbyen kòb li dwe peye w. Men se ou menm ki pral di, se li menm ki di w monchè m deside peye w tan kòb pa è oubyen tan kòb pa semèn oubyen tan kòb pa mwa, depandaman de travay ke w ap fè pou li a. Sela vle di ke moun nan li kontwole w. E osi lontan ke yon moun, moun nan se li menm k ap peye w pou yon travay, pou yon tan ke w bay pou li, osi lontan ke w ap travay pou moun sa, osi lontan ke moun nan li kontwole lavi w tou. Kontwole lavi w kòman? Nou vle di w ke osi lontan ke w travay pou moun, w ap travay pou moun, a di yo kontwole egzakteman kòman ou dwe viv, sela vle di ke nan ki jan de kay ke w sipoze abite, paske kòb yo pral peye w lan, se li menm ki pral detèmine ki jan de kay ou kapab abite, ki jan de kay ou kapab achte, ki jan de kay ou kapab lwe. Kòb y ap peye w lan, se li menm tou ki pral deside, an dotre tèm, konbyen, nan ki jan de lekòl pitit ou ka ale tou. Paske lekòl pitit ou frekante anpil fwa detèmine aveni pitit ou an tou. Ok? Se moun sa tou ki detèmine ki jan de machin pou woule, paske kòb, si w kapab, paske kòb li peye w lan, se li menm k ap detèmine ki jan de machin ou kapab achte pou li. Anpil fwa kòb li ba ou an p ap kapab vrèman achte yon machin serye, depandamman de ki travay ke w ap fè a. E sa nou pral pataje avèk ou, kòm nou te gentan di w, se les différentes façons légales ke moun kapab fè kòb. E nou va ba w anpil detay sou yo, men nou espere ke w ap pran nòt. E lè ke w pran enfòmasyon sa yo, pa kenbe yo pou yo menm sèlman. Paske nou menm nou gen yon plan nan les jours à venir pou nou kapab wè kòman ke nou kapab eseye asosye nou avèk yon seri de moun ki pran konsyans de osi lontan ki ap travay avèk moun ke vi yo depann de moun sa, ke moun sa yo kapab pran konsyans e nou menm nou pral wè kòman ke nou kapab travay avèk moun sa yo pou nou kapab kreye des autres sources de revenus. Sur cela, n ap di w nou pral montre w enfòmasyon yo, answit n ap ba ou esplikasyon. Ok, tablo ke n ap gade la, mezanmi, se yon tablo ke yo rele le tableau de cash flow. Tableau de cash flow se yon, kòm nou te gentan di w, se yon gran ekriven oubyen yon gran otè ke yo rele Robert Kiyosaki, ki se yon ekonomis, yon Ameriken Japanese, kote ke li menm li se ekriven yon pakèt liv, li ekri yon pakèt liv, kote ke li, anpil liv li yo chanje vi anpil moun, e gen anpil moun nou kapab di w ki te konn travay pou moun, kounye a, pa rapò avèk yon seri de enfòmasyon ke misye pataje pou chanje vi moun sa yo, e nou kapab di w anpil moun sa yo kounye a, yo gen lòt fason ke y ap fè kòb. Kòm nou di w, tablo sa a gen 4 pati majè ladan l. Nou di w non tablo a deja se le tableau de cash flow. Nan tablo de cash flow sa a, nou gen, kòm nou di w, nou gen 4 pati ladan l. Premye pati ke nou gen ladan l nan, n ap wè gen gran E. E an, kisa E reprezante? E reprezante anplwaye. Cela veut dire que yon moun ki gen yon djòb. Ok? Sa vle di ke se yon moun ki gen yon djòb. Ok? Moun ki gen yon djòb. Qu'est-ce que ça veut dire? Se yon moun k al bay, k al vann yon lòt moun oubyen yon òganizasyon oubyen yon enstitisyon yon nonb dè pa jou oubyen kèlkeswa. epòk ke l ba li an, sa depan de ki kontra yo genyen. E pa kont, ke moun sa li menm, oubyen òganizasyon sa, oubyen antrepriz sa kounye an, li pral peye moun sa yon kantite kòb pou tan ke l travay lan. An anglè lan, se sa nou rele trading time for money. Cela veut dire ke moun nan l ap vann lè pou lajan. E sa fè nou di w osi lontan, osi lontan ke w ap travay pou moun, nou di w ke moun nan li kontwole w egzakteman. Si moun nan deside ke l ap peye w 20 dola pa è, otomatikman ou gen yon kantite kòb ke w pa ka depase pou fè pou jounen an. Oke? Apre sa, lòt bagay nou kapab di w se ke moun ki se anplwaye mondyalman yo, yo reprezante 87 pousan de la popilasyon mondyal. Cela veut dire ke moun sa yo se moun k ap travay avèk moun, se moun ki gen yon anplwa. Yon lòt bagay nou kapab di w se ke moun sa yo, si tout fwa moun sa l malad, li pa ka al travay, ou konn sa k pase, piske moun sa se vann l ap vann tan pou lajan, cela veut dire ke pa gen kòb k ap antre. Ok, apa de moun ki gen dyòb yo, cela veut dire ke moun k ap vann tan pou lajan yo, gen yon lòt kalite de moun, se sa nou rele travayè otonòm. Oubyen nan tèm anglè a, nou rele sa self-employed. Sa di se yon moun ki posede pwòp biznis li. Se kapab se yon pwofesyonèl, sa di moun sa kounye an li menm li deside olye l al travay avèk yon moun, moun sa l al ouvè pwòp biznis li. Se kapab yon moun, pa egzanp, nou kapab di, se kapab yon doktè, se kapab yon avoka, se kapab yon achitèk, se kapab kèlkeswa moun nan tou, kapab se yon moun tou ki gen konesans nan afè restoran, moun nan deside oke li pral ouvri pwòp restoran l. A di moun al ouvri pwòp biznis li, nou rele sa travayè otonòm. Cela veut dire ke moun nan, li gen pwòp biznis li, moun sa li pa gen yon bòs nan tèt li, se li menm ki bòs travay li an. Men pwoblèm ki genyen se ke nou kapab di w, byen ke moun sa li pa gen yon bòs nan tèt li, men moun sa tou, li genyen sa l rele ke kite lè li oblije travay chak jou pou l kapab fè kòb tou. Paske moun sa yo fò souvan, moun sa se li menm ki ouvri biznis li an, epi se li menm ki fèmen pòt lan tou. Se li menm k ap pran desizyon, sela vle di ke moun sa vin, li vin, malgre l pa gen yon bòs nan tèt li, men li se l gen anpil presyon nan tèt li. E moun sa yo, yo reprezante 8 pousan de la popilasyon mondyal. Ok? Si nou ta pran 87 plis 8, sa ba nou an 95. Sela vle di ke moun sa yo, nou nan bò goch lan toujou, moun sa yo reprezante 95 pousan de la popilasyon mondyal. Sela vle di ke moun sa yo, yo oblije prezan toutan pou yo fè kòb. Ann konsidere ka yon avoka, yon doktè tou. Ann di ke ou menm k ale ka doktè jounen jodi an. Sipozon ke lè w rive w jwenn pòt doktè an, li fème, doktè an malad oubyen doktè a te gen yon ijans familyal, yon bagay kèlkonk, li pa t ka prezan. Èske ou pral ouvri pòt doktè an pou lage yon chèk pou li? Non. Sela vle di ke depi l pa travay tou, pa gen kòb k ap antre. Sela vle di ke pa gen twò gwo diferans antre yon moun ki se yon anplwaye avèk sa yo rele anplwaye otonòm lan. Sela vle di ke si moun sa a pa al travay, anplwaye a pa al travay, li p ap fè kòb. De mèm tou, si doktè lan tou li menm li pa ouvri klinik li an, pasyan yo p ap vini pou yo kite kòb pou li si yo pa wè l. Avoka a tou, si li pa ouvri kabinè l lan, lè yon moun vini tou, moun nan pa pral kite kòb pou li. Nou te gentan di w moun sa yo, yo reprezante antou 95 pousan de la popilasyon mondyal. Travay ke yo fè, moun sa yo sipoze aktif toutan pou yo fè kòb. Si yo pa aktif, pa gen kòb k ap antre. Oke, mezanmi, m espere ke nou pran nòt. Men fò souvan moun sa yo tou gen yon bagay ke y ap chèche. Ki chèche? Moun sa yo ap chèche sa yo rele sekirite. Anpil fwa lè w pale avèk moun sa yo, kisa yo di w? Yo di w wi nan dyòb lan m gen asirans de sante. M gen asirans de sante, bagay, yo ban m ti kat, si tout fwa m malad, m kapab ale ka doktè. Men nou vle di w ke kisa w ap chèche? Èske w ap chèche sekirite? lè ou malad, se kat lan ke bòs lan oubyen antrepriz lan oubyen travay lan ba ou an pou l mennen w ka doktè, oubyen èske se yon moun k ap chèche libète? Libète, nou kapab di yo pa vann libète. Libète se pran ou pran sa. Oke? Answit kounye an, ann vire nan bò dwat lan. Konsèy nou kapab di yon moun, se ke gen anpil moun, malgre yo se yon anplwaye, malgre yo se yon travayè otonòm oubyen yon self-employed, anpil fwa moun sa yo, yo konn deside tou, yo pral kòmanse yon lòt bagay. Kisa anpil souvan moun sa yo fè, se ke moun sa yo chèche yon bagay yo rele sa biznis a sistèm. Biznis a sistèm kote ke moun sa yo, olye ke yo menm yo chita la pou yo ap travay avèk yon moun, yo deside yo pral fè yon bagay kote ke yo menm yo kapab bay djòb, yo kapab kreye djòb. Nou kapab di w, nan yon biznis a sistèm, se yon sistèm kote ke ou menm, ou gen yon pil moun k ap travay pou ou menm. Se ou menm k ap peye moun, se pa yon bòs k ap peye w, men se sistèm ou an k ap travay, ou gen anpil moun ki ladan l, yon sistèm, fò souvan l gen yon, sa yo rele yon sistèm dedikasyon ki akonpaye l tou, kote ke ou vini ap peye moun k ap travay avèk ou. Yo rele sa biznis a sistèm. Pa egzanp, si nou ta pran, pa egzanp, McDonald, McDonald se yon sistèm franchiz, men yon biznis ki avèk sa yo rele yon sistèm. Oke, si ou pral pran egzanp, pa egzanp, Burger King, wi, se yon sòt de biznis a sistèm. Se yon sistèm ki etabli kote ke gen yon pakèt moun k ap travay nan sistèm sa a. A di se sistèm sa a, se yon moun k ap peye moun k ap travay avè yo a. Oke? Nou kapab di w moun sa yo, yo reprezante, moun ki gen posede biznis a sistèm yo, reprezante 4 pousan, 4 pousan de la popilasyon mondyal. Nou gen tande w byen, moun sa yo, yo posede sa yo rele yon biznis a sistèm. Se pa, se diferamman de sa nou rele travayè otonòm. Men li menm yo rele li biznis a sistèm. Kòm nou te gentan di w, yo reprezante 4 pousan. Sela vle di gen 4 pousan moun nan popilasyon mondyal ki posede sa yo rele biznis a sistèm. An tou e dènye lye, nou gen sa yo rele envestisè. Envestisè, se moun ki gen opòtinite, se moun ki gentan fè kòb, e moun sa a deside l ap envesti lajan l. Li te kapab se yon moun tou ki te yon anplwaye, epi moun sa li gen kòb ase nan men l kounye a, li deside li pral envesti kòb li. Li te kapab se yon travayè otonòm tou, kote ke moun sa tou li deside tou li pral envesti lajan l. Yo rele sa envestisè, oubyen nan tèm anglè a yo rele sa investor. A di se yon moun k ap envesti lajan l. Yon moun ki envesti lajan l, moun sa l pa gen anyen pou l fè, mezanmi, kèlkeswa moun sa li an vakans, kèlkeswa moun sa l ap dòmi, kèlkeswa moun sa l ap jwe domino, moun sa li nan televizyon, moun sa li nan lari a, l ap mache, l ap pran van, alòke kòb li ap travay pou li. La a se lajan moun nan k ap travay pou li menm. Se lajan moun nan k ap ba l pitit, k ap antre kòb. E nou kapab di w, moun sa yo, yo reprezante sèlman 1 pousan. 1 pousan, 1 pousan de la popilasyon mondyal. Pa egzanp, moun sa yo nou kapab di w, kisa ke y ap fè? Y ap fè sa rele yon, yo posede sa yo rele yon revni kontini. A di kèlkeswa moun nan l travay, ke l pa travay, lajan l ap antre jwenn li. L ap fè kòb, ke l ap dòmi, ke li p ap dòmi, l ap fè kòb. Moun sa yo, se lajan yo, nou te gentan di w, lajan yo ki travay pou yo e yo rele yo envestisè oubyen investor nan tèm anglè lan. Ok. Lòt bagay nou vle di w, nou vle di w pot atansyon toujou. Ok. Si nou gade bò goch lan, kòm nou te gentan di w, w ap wè li menm li di w sekirite. Alò bò dwat lan di w libète. Cela veut dire ke yon moun ki posede yon biznis a sistèm oubyen yon moun ki envesti lajan li, moun sa yo, yo pa gen bòs nan tèt yo. Cela veut dire ke moun sa yo, yo menm, se pa moun k ap pase yo lòd, yo men kisa pou fè, men kòman pou travay, men kilè pou antre nan travay ou. Moun sa yo, yo deside dòmi lè yo vle, yo leve lè yo vle nan kabann yo. Kounye an, yon ti matematik rapid nou kapab fè, mèdam, mèsye. Nou te di w moun ki travay yo, ki posede yon travay yo, nou di yo prezante 87 pousan. E moun ki se travayè otonòm yo, nou te ba w kèlke egzanp, pa egzanp yo, doktè, avoka, moun ki gen yon ti, yon moun ki gen yon store, kapab se yon moun ki gen restoran l tou, kapab se yon moun tou ki se yon bòs, li kapab se yon bòs mason tou, olye moun sa a, li menm li l al bay yon konpayi yon lè, epi li deside li, l ap travay ak pwòp tèt li, li pa gen yon bòs nan tèt li. Ok? Antou, nou di moun sa yo reprezante 95 pousan de la popilasyon mondyal. Kounye an, si nou ta pran tout richès ki gen lan mond lan, nou ta pataje l, w ap wè ke gen 95 pousan, gen 95 pousan de la popilasyon mondyal ki posede sèlman 5 pousan de richès mond lan. Mezanmi, pa egzanp, ann di ke m pran 100 moun, m ba yo, m pran 100 moun. Nan 100 moun nan, m gen 100 mango. Epi, m pran 5 mango, m bay 95 moun, m di yo pataje 5 mango sa ansanm avèk yo. Epi, m pran 95 mango ki rete a li menm, mwen remèt li avèk 5 moun. Otomatikman, ou kapab gade ki, kòman m ta di la, ou ap gentan wè egzakteman kòman sa fèt. Lè w pran 95 ou divize l pa 5, w ap wè egzakteman ki sa k koz yon pakèt moun an rete pòv, alò ke gen sèlman 5 pousan nan popilasyon mond lan ki rich, alò ke 95 pousan moun nan mond lan, nou kapab di w y ap trebiche pou yo viv. Lòt detay ke nou tou ap ba ou tou, sè ke, mezanmi, sè ke nou te gentan di ou, osi lontan ou ap chèche sekirite, se osi lontan tou ou gen yon moun k ap kontwole lavi w. Men lè ke ou ouvri zye ou, ou deside ou pral antre nan yon biznis sistèm, ou pral envesti kòb ou, lè w gen kòb pou envesti, lè sa nou kapab di w gen sa yo rele libète. Lè sa w kapab deside w, ou kapab deside w kisa w vle fè avèk vi w. E lè sa pa gen yon moun tou ki pral deside men nan kijan ki kay ke w dwe abite, e se pa yon moun ki pral di w men kijan de machin pou w woule, paske kòb lan moman sa yo p ap limite pouvwa dacha w. Ok, medam, mesye, mwen swete nou te pran nòt e mwen swete ke nou p ap kenbe enfòmasyon sa yo pou nou sèlman, nou pral pataje yo avèk tout moun ki byen avèk nou. E lòt bagay nou pral di w, ann fon ti vire nan bò goch lan, m pa vle bliye sa pou m di nou, nou kapab di w, pami 95 pousan moun sa yo tou, mezanmi, nou di w k ap travay yo, kèlkeswa se anplwaye, kèlkeswa se travayè otonòm, nou kapab di w gen sèlman 2 pousan pami moun sa yo tou ki rive fè siksè finansye. Se yo menm ki rive atenn bi yo finansyèman. Yo reprezante sèlman 2 pousan, kèlkeswa se te doktè, se te enjenyè, se te nès, kèlkeswa moun nan. Depi w tande moun nan se yon dyòb ke l genyen oubyen moun nan se sa yo rele pwòp ti biznis li an ke li ouvè, jan nou te esplike w li an, travayè otonòm, gen sèlman 2 pousan nan popilasyon mondyal lan pami moun sa yo ki fè siksè ladan yo. Mete sa nan tèt ou. E pa paske moun nan, li se yon doktè, ki vle di ke finansyèman tout bagay oke, se paske li se yon enjenyè, li se avoka, tout bagay yo ale byen finansyèman palan. Non. Pami tout moun sa yo, gen sèlman 2% de la popilasyon mondyal, nou kapab di w, ki rive fè siksè. Kounye an, kesyon m pou ou menm, nan ki tablo ke w ta renmen ye? Èske ou se ap chèche sekirite, cela veut dire que ou ta renmen sèlman rete nan bò goch lan pou chèche sekirite, travay avèk moun, oubyen gen yon ti dyòb ou leve, lè w pa ka al travay ladan l, pòt lan rete fèmen, oubyen ou se yon ki vize bò dwat lan kote ke ou kapab fè pati yon biznis a sistèm oubyen ou kapab devni yon envestisè lè ke ou gen lajan. Nou kapab di pou yon moun, pou ouvri yon biznis, pou yon doktè rive ouvri klinik li, li bezwen anpil kòb. Defwa l konn bezwen dè santèn dè milye de dola pou l kapab ouvri biznis sa a. E anpil fwa se loan ke l al pran labank. E li gen anpil ane l ap fè avan ke li rive peye dèt sa a ki sou tèt li. Men nou di w, kèlkeswa moun nan pou posede yon biznis a sistèm, ou pa bezwen anpil kòb. Aktyèlman, avèk sa yo rele network marketing, ki bay moun posibilite pou posede pwòp biznis ou. Pa egzanp, mwen menm kote m ap pale w la, m posede yon biznis a sistèm. Ok, m fè pati de yon biznis a sistèm, kote ke mwen pa depanse anpil kòb pou m fè pati de sistèm sa a. Paske se sa yo rele network marketing. Kote ke mwen sèlman depanse yon ti monnen, m depanse mwens ke 1000 dola, mwen depanse, m ta di anviwon mwens ke 100 dola pou m enskri nan sistèm lan. Epi pou m demare sistèm mwen, mwen depanse mwens ke 700 dola pou m kapab demare sistèm mwen, e dèlò, sistèm mwen ap mache kòmsadwa. Se sa fè mwen di w ke ou pa bezwen dè santèn de milye dola pou al ouvri yon biznis, men nou di w apati de sistèm ke nou di w yo, n ap anseye w jodi a ki se yon se network marketing, ou kapab posede yon biznis a sistèm avèk pe lajan. Mezanmi, m panse nou pral kite w la paske nou pa vle w twouble. E n ap di w ke ou menm ki santi enfòmasyon yo fè sans pou ou, pa bliye kòmante videyo a. Epi, piga w bliye osi pataje li avèk tout zanmi w, tout moun ki byen avèk ou. Pa bliye pataje li sou medya sosyal yo tou. Social media, pa bliye pataje yo sou Facebook, pa bliye pataje yo sou Instagram, pa bliye pataje yo sou Telegram, pa bliye pataje yo sou TikTok, pa bliye pataje yo sou tout medya sosyal yo afin ke majorite moun, sitou nou kapab di Ayisyen frè m, sè m yo, nou menm k ap, m konnen gen anpil nan nou k ap travay 30 an, 40 an nan peyi an, men ki pa janm ka konnen kòman pou nou gen yon ti kòb sou account nou. M ap di w ke osi lontan ke w ap travay avèk moun, se osi lontan tou yo kontwole vi w, ke osi lontan y ap kontwole kòman pou w manje, kòman pou w dòmi, kòman, a ki lè w dwe dòmi, a ki lè pou w leve, nan ki jan de kay ke w dwe rete, ki jan de machin ke w dwe kouri. Ok? Answit, m ap di w tou, si w poko abòne avèk chanèl nou an, n ap di w ale dirèkteman sou Mowo, Mowo, al sou YouTube, ou kapab tape Mowo Info Plus, Mowo Info Plus, lè sa a depi w antre sou paj lan, w ap kapab sign up. W ap kapab abòne, konsa n ap kapab, w ap kapab pran tout enfòmasyon yo, e kèlkeswa bagay ke nou fèt lage sou sistèm lan tou, w ap gen opòtinite pou se premye moun ki resevwa yo. Ankò, se te Henrio ki te avèk ou pou Mo Info Plus. A la pwochèn pou yon bèl lòt videyo ankò. Bye bye.